Bonjou, bonswa entènèt! Byenvini sou chanèl paw la ki se Young Black 100 pou 100. Pa bliye, n ap travay pou ou chak jou pou nou kapab fè kè w kontan. N ap fè toupatou dan lemond pou nou pote bon jan enfòmasyon ak bèl grenn videyo pou nou kapab fè w plezi. Sijè ke nou gen pou jodi a, jodi a nou pral pale de. Tout sa ki entèdi nan peyi Lachin. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn poukisa. N ap envite w abòne ak chanèl la si w potko fè sa, aktive ti klòch la yon fason pou w pa rate youn nan videyo nou gen pou n poste yo. San pèdi tan, ann antre nan videyo a. Lachin se yon peyi nan kontinan Azi an, espesyalman nan pati lès la, e li se peyi ki gen plis moun nan mond lan, swa 1,4 milya moun. E sèl li menm gen anviwon 1 sèzyèm moun nan tout moun k ap viv nan mond lan. Li se yon peyi kominis e aktyèlman li se dezyèm peyi ki pi rich nan mond lan. Gouvènman an entèdi tout pèp li a pou yo pa itilize kèk aplikasyon ki vrèman popilè, tankou YouTube, Facebook, Instagram, ki se 3 aplikasyon ki vrèman popilè atravè tout mond lan. Gouvènman an chwazi fè sa pou plizyè rezon e ki parèt trè lojik. Tout sa w dwe konnen sou rezon ki fè gouvènman chinwa a entèdi tout pèp li a pou yo pa itilize YouTube, Facebook, Instagram. Ebyen, se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou jodi a. Instagram. Instagram se yon aplikasyon, yon rezo sosyal e osi yon sèvis de pataj foto e videyo ki fonde an 2010. Depi lè li te sou beton an, li te disponib nan peyi Lachin. Men, 19 septanm 2014 lan, gouvènman Lachin nan ta pral bloke l pou plizyè rezon ki trè senp. An 2014, anpil Chinwa t ap manifeste nan peyi a an favè la demokrasi, yo te itilize Instagram yon fason pou yo te kapab poste videyo avèk foto. Yon fason pou yo ankouraje tout moun pou vin ede yo manifeste pou gouvènman an kapab reponn ak sa yo bezwen yo. Alepòk, se yon dezòd total nan peyi a, peyi a te chavire tèt anba. E touswit aprè, gouvènman te rapid bloke Instagram. Se yon fason pou videyo ak imaj yo pa t rive twò lwen, yon fason pou mouvman yo a pa t mache vrèman. Kòm sanksyon, yo te oblije bloke Instagram. Pou gouvènman chinwa a, se te vrèman yon gwo dezòd, Instagram ta sipoze bloke kèk videyo ak foto pou yo pa rive twò lwen. E malgre manifestasyon te fini, tout bagay te vin nan nòmal yo e gouvènman pa janm chwazi padone Instagram. E depi lè sa, Instagram pa janm disponib nan peyi Lachin. E pou jiskaprezan, pa gen moun ki ka itilize Instagram legalman nan peyi Lachin. Facebook. Facebook se yon sosyete amerikèn ki kreye an 2004 pa Mark Zuckerberg. Li se yon jeyan sou wèb la, e nan moman sa yo la, li achte plis ke 65 lòt ti aplikasyon nan mond lan. Li se pi gwo rezo sosyal ki egziste nan mond lan, e aprè kèk tan l te fin kreye, li te disponib nan peyi Lachin, tout chinwa te kouri itilize l paske yo te vrèman renmen l. Kèk tan aprè, swa nan mwa jiyè 2009 la, leta ta pral entèdi aplikasyon an nan peyi a pou vyolasyon règleman peyi a. Touswit a yon dram ki te pase, kote ke plizyè militè Xinjiang te itilize aplikasyon sa pou yo te kapab òganize yon gwo zak malonèt nan peyi a. Bagay sa te lakoz plis ke 200 moun mouri e majorite se te fanm avèk timoun piti. Bagay sa te fè anpil pawòl anpil nan peyi Lachin ki koz gouvènman te vin pran anpil gwo desizyon pou l bloke Facebook. Malgre anpil reyinyon fèt avèk dirijan Facebook yo, anpil vwayaj fèt nan peyi Lachin, yon fason pou yo gen yon akò ak gouvènman chinwa a, depi lè sa, prezidan an kanpe tòf sou desizyon l, depi lè sa, Facebook pa ka itilize legalman nan peyi sa. YouTube. YouTube se sèl kominote yo itilize plis nan mond lan. Plis pase 2 milya moun chak mwa vizite sit la e, selon chif ekip YouTube la te sòti pou mwa pase a la, moun yo gade plis ke 80 mil videyo pa segond, sa vle di tèlman gen moun k ap vizite sit la chak segond, anviwon 80 mil moun vizite chak segond e yo klike byen rapid. E, selon sa YouTube fè konnen, anviwon 720 mil è de videyo ki ajoute yon fason pou ka toujou gen anbyans sou sit la. Si yon moun ta renmen gade tout videyo yo poste nan yon jounen sou YouTube, w ap oblije fè 82 zan kanpe devan yon televizyon, misyon enposib. Oh my God! Nan peyi Lachin, depi 25 oktòb 2007 la, gouvènman an te bloke YouTube pou yon rezon de sekirite pèp la, men 23 mas 2008, yo ta pral debloke l ankò, men YouTube te toujou sou siveyans. Paske YouTube pa t vle respekte lwa yo, yo pa t gen lechwa se bloke l nèt, yon fason pou sekirite pèp li a ak bagay ki gen rapò ak vi prive tout moun. E sa k fè gouvènman chinwa bloke YouTube e li retire l nan peyi a. Depi lè sa, YouTube pa ka itilize legalman nan peyi sa. Donk, sa vle di depi 24 mas 2019, YouTube pa disponib ankò nan peyi Lachin. Men, ilegalman avèk yon VPN pwisan, alèd de VPN sa, yo kapab lokalize l, enstale aplikasyon sou telefòn li, e m garanti w, si yo ta dekouvri y ap fè sa, moun sa ap pran kòd. W ap nan gwo pwoblèm avèk Leta, yo ka menm pran w mete w nan prizon ou p ap janm lage. E si w se yon moun ki pè Leta, se respekte lwa peyi a yon fason pou w pa gen pwoblèm avèk Leta. Mwen kwè ke nou sot aprann de tout aplikasyon sa yo ki entèdi nan peyi Lachin. Ou menm k ap gad videyo sa, di m si w t ap santi w alèz pou w ap viv nan yon peyi konsa. Mèsi dèske w te gad videyo sa jiska lafen, pa bliye abòne ak chanèl la, aktive ti klòch la yon fason pou w pa rate youn nan videyo nou gen pou n poste yo. N ap tann opinyon pa w nan yon kòmantè. Pa bliye ke nou renmen w anpil, tchaw tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.